Hey, sa k ap fèt? Se JGB. Nan videyo sa a, mwen pral pale de Starlink. Kisa li ye? Kisa li kapab itil ou? Èske li disponib pou Ayiti? Si wi, kòman ou menm ki ap viv Ayiti, ou kapab gen aksè avèk sèvis Starlink e kòman ou kapab gade kilè sèvis sa ap disponib pou ou nan nenpòt kote ou ye Ayiti a. SpaceX, ki se yon konpayi de Elon Musk, e ki se yon antreprenè, yon milyadè, e yon inovatè nan mond la, nan mond teknolojik, ki vini avèk sèvis Starlink la. Se yon sèvis de entènèt pa satelit, kote ke ou gen yon pakèt satelit ki deplwaye nan lespas, e otou de planèt Tè a, e yo fòme sa yo rele yon konstelasyon. E tèm syantifik la se yon konstelasyon. Kote ou gen yon pakèt satelit ki deplwaye nan lespas. E objektif la se bay entènèt rapid nan tout mond la. Ide entènèt pa satelit lan pa nouvo. Starlink pa premye konpayi ki ap ofri sèvis entènèt pa satelit. Petèt ke yo pa twò popilè an Ayiti, men gen sèvis tankou Usenet ki bay sèvis entènèt pa satelit, sa fè kèk tan deja. Nou gen Viasat ki bay sèvis entènèt pa satelit. Diferans ki genyen, se diferans de distans la. Nou gen satelit tankou satelit Usenet, Viasat, yo deplwaye trè lwen pa rapò avèk tè a. Ou gen yon distans de anviwon de 35 785 kilomèt ant satelit Viasat oubyen Usenet pa rapò avèk planèt Tè a. Starlink li menm, satelit li yo deplwaye a anviwon 550 kilomèt de distans de tè a. Sa vin fè ou gen yon diferans de vitès de entènèt e ou vin gen yon diferans de tan de latans. Ki diferans ki gen ant yo de a, m pral eksplike. Ou gen de tip de diferans prensipalman. Vitès de entènèt la e tan de latans la. Lòt satelit sa yo, menm lè yo byen lwen, yo ka toujou voye anpil done yon sèl kou. Yo ka atenn dè santèn de megabit pa segond. Men pwoblèm ki genyen an, se tan done sa ap pran pou l sòti nan antèn ke ou menm ou ap itilize pou gen aksè avèk entènèt la, pou l monte, pou l al nan lespas, pou l al jwenn satelit sa yo, epi apre sa, pou li kapab desann nan rezo entènèt konpayi sa yo, pou li konekte avèk entènèt, avèk Google pa egzanp, epi apre sa pou Google li menm voye rezilta a tounen. Donk pou done sa yo sòti nan rezo entènèt konpayi sa yo, pou monte nan satelit la ankò, epi apre sa pou desann vin jwenn antèn ou an, e kote ou menm w ap itilize l la. Donk sa se dire de latans la, ki avèk entènèt Usenet, Viasat, li la, dire de latans la li menm li wo. E toutan ou gen dire de latans la ki wo, pwoblèm ke sa ka koze, se ke w ap wè entènèt ou yon jan lan. Ou gen dwa gen gwo vitès entènèt, epi ou wè entènèt ou lan. Sa pral depann de ki aktivite ke w ap fè sou entènèt la. Si aktivite ke w ap fè sou entènèt la mande pou w ka jwenn yon repons rapid, donk ou bezwen pou dire de latans lan trè ba. Ok, pa egzanp, si w ap jwe jwèt, si w ap chat, si w ap itilize Zoom pou fè apèl videyo, donk ou bezwen yon dire de latans ki trè ba. Ou bezwen pou vitès entènèt ou wo tou, men si dire de latans ou wo, menm lè vitès entènèt ou wo, w ap gen yon move eksperyans. Men, si kounye a la ou gen vitès entènèt ou ki wo, epi ou gen dire de latans lan li ba, donk w ap gen yon bon entènèt e w ap gen yon pi bon eksperyans. Si w ap stream, li p ap twò pwoblèm pou ou, paske lè w ap stream, gen sa yo rele buffering. Buffering an se lè, pa egzanp, si w ap gade yon videyo sou YouTube, yon moso nan videyo la li menm, li telechaje. E ou ka kòmanse gade ti bout sa k chaje a, epi nan lòt segond ki ap vini yo, rès videyo a li menm ka kontinye telechaje. Donk, ou pa oblije gen yon dire de latans ki ba pou stream. Si w sou Netflix, pou ka gade videyo sou YouTube oubyen pou fè, pou jis konsome gwo fichye. Men si kounye a la ou bezwen fè yon bagay an tan reyèl, ou bezwen chat, ou bezwen ap fè apèl videyo pou travay ou, sou Zoom pa egzanp. Donk ou bezwen bon vitès entènèt e ou bezwen pou dire de latans ou ba. Ou bezwen l trè ba. Starlink pwomèt yon vitès de latans ki ale de 20 milisegond pou pi ba a 40 milisegond pou pli wo. Starlink disponib nan tout mond la. Antouka, se sa ki objektif yo, pou yo disponib nan tout peyi. Starlink bezwen disponib nan tout peyi. Se objektif la sa, pou yo disponib nan tout peyi. Yo gen yon kat ki disponib sou sit yo a, ki se starlink.com, ki se starlink.com, ke ou kapab vizite. E yo gen yon kat sou li ke ou kapab klike. Kote ki ekri available la, se kote ki sèvis la disponib deja. Pou waitlist la, se si sèvis la poko disponib kote ou ye a, ou kapab prekòmande. Donk ou peye 99 dola ameriken, ou prekòmande, e y ap mete ou nan tèt de lis. Oubyen moun ki te la devan ou ap jwenn sèvis la avan ou. E ou menm si moun ki la aprè w ap jwenn sèvis la aprè w. Paske se yon sèvis premye arive, premye sèvi ke li ye. Ok, akoz de jan yon sèl antèn Starlink gen yon sifas ke l ka kouvri. E piske kounye a la, satelit Starlink yo prè planèt Tè la, sa vin fè kounye a yo pa ka kouvri yon gran sifas tankou si satelit sa yo te pli lwen tè la, kote yo t ap kapab gen yon pli gran vi, ok, donk yo t ap kapab kouvri yon pli gran sifas avèk enkonvenyan de mwens vitès e pli gran dire de latans, jan ke nou te ap pale talè a. Petèt ou gen dwa poze tèt ou kesyon pou di, èske sèvis sa disponib Ayiti? Repons lan se wi e non. Wi, paske Starlink vize kouvri tout mond la. Si ou Ayiti e ou mete adrès ou sou sit Starlink lan, y ap di ou ki lè sèvis lan ap disponib. Si y ap di ou ki lè sèvis lan ap disponib, se paske yo gen plan pou yo kapab sèvi Ayiti avèk sèvis entènèt sa a. Men li kapab non tou, poukisa? Paske nan chak peyi, nan chak peyi Starlink bezwen bay sèvis, yo dwe gen yon patenarya avèk gouvènman peyi a pou kapab defini tèm avèk kondisyon ke yo ap bay sèvis la. Gouvènman peyi sa yo, Starlink li menm gen taks pou l peye tou. Pou nou kapab jwenn li Ayiti, sèvis sa Ayiti, fòk gouvènman Ayiti a li menm kapab aksepte pou Starlink antre nan peyi a vin bay sèvis sa. Gen plizyè faktè ki gen dwa anpeche ke Starlink antre nan peyi a. Gen yon faktè politik, sa ka rive ke politisyen gen enterè yo nan konpayi entènèt ki sou beton an, e yo gen presyon pou yo pa aksepte Starlink antre nan peyi a. Oubyen sektè prive nan peyi a kapab devlope lòt mwayen, oubyen m pa konnen, pran lòt mezi pou kapab anpeche Starlink antre nan peyi a. Donk kounye a, ann pale de avantaj Starlink. Nou konnen ke entènèt la disponib tout kote, pa vre? Men, si kounye a la, nou ale sou sit la, nou ap wè ke yo ofri yon sèvis ant 100 megabit pa segond e 200 megabit pa segond. Sa se yon mwayèn. Rezon an se paske depandamman de ki kote ou ye, e si ou chèche sou Google, w ap wè yon pakèt moun ki gen Starlink, yo ap poste vitès entènèt yo. Gen moun ki gen entènèt soti de 5 megabit pa segond pou lòt moun ki rive jiska 400, 450 e menm 500 megabit pa segond e de telechajman. Ok, ou gen vitès de telechajman, ou gen vitès de chajman. Vitès de telechajman, se lè w ap desann done, w ap pran done, w ap konsome done apati de entènèt. Donk, ann di chajman oubyen upload, oubyen ou gen telechajman ki se download, ou gen chajman an fransè ki se upload an anglè, kote w ap voye done sou entènèt e ki toujou pli ba. Donk, pou konbyen kòb pou 100 dola ameriken? M kwè ke yo gen yon, m kwè ke dènyèman yo te gen yon ajisteman de pri e akoz de enflasyon, akoz de gè an Ikrèn, ki fè gen enflasyon tout kote nan mond lan. E donk, e m kwè ke Starlink te ogmante, te oblije mete yon ti bagay sou kòb la, men an mwayèn se 100 dola ameriken ke ou gen pou tout vitès sa. Ou gen peye 100 dola ameriken pa mwa, donk se avèk kat de kredi ke w ap peye pou kapab jwenn tout vitès sa. Imajine ki konpayi Ayiti, ki konpayi Ayiti? Ki, ann pale de ki konpayi Ayiti ki ap ba ou tout vitès sa pou kòb sa. Mwen itilize plizyè konpayi Ayiti nan afè entènèt. Se pakèt lajan pou peye. Lè ou resi jwenn sèvis fib optik, se bagay tèt chaje. Tèlman sa chè. Starlink li menm, se yon sèvis ki ap trè bon pou kapab itilize avèk tout bagay ki bezwen entènèt. Konsomasyon done miltimedya, edikasyon, sante, telekominikasyon, tout bagay ke n ap itilize entènèt. Imajine ou andeyò, oubyen imajine ou menm nan Pòtoprens, e kote li difisil pou ka jwenn bon aksè avèk entènèt. Si ou gen Starlink, ou jis bezwen mete li sou do kay ou, oubyen sou do kay yon vwazen, epi ou gen entènèt, epi ou gen dwa pataje entènèt sa avèk moun bò lakay ou, oubyen ou vann entènèt sa avèk moun bò lakay ou. Si ou gen sistèm pou sa, pou kapab vann entènèt sa pa wireless bò lakay ou. Imajine kounye a la, se yon bagay ke gouvènman ayisyen an ta dwe ankouraje pou kapab gen, pou peyi a kapab gen entènèt nan kat kwen. Ann jis di ke yo aksepte pou Starlink rantre nan peyi a. Dayè Starlink fè l avèk plizyè lòt peyi deja, kote gen yon seri de kominote Starlink deside ede yo gratis, yo ba yo entènèt gratis pou plizyè ane oubyen pou yon tan endefini. Ok, yo ba yo plizyè antèn, epi yo annik pwente antèn yo nan syèl la. Ou sèlman pa dwe gen pyebwa oubyen bilding ki pou bare sinyal la, paske fòk li gen yon vi dirèk avèk syèl la, e pou kapab gen entènèt. Ann pale de shipping. Si kounye a la, ou pran sèvis sa, epi ou deside, ou di ok, m Ayiti m bezwen sèvis sa. Kòman w ap fè pou jwenn li? E ou pa bezwen Ayiti pou kapab pran sèvis sa pou itilize. Dayè, sèvis sa jan li ye a la kounye a, ou gen dwa, si w achte antèn, si w achte l, yo fèk aktive sèvis de pòtabilite, sa vle di kote lè w achte antèn nan pou adrès ou, si kounye a ou bezwen deplase pou al yon lòt kote, ou sèlman bezwen peye 25 dola, epi w ap kapab itilize Starlink nenpòt kote ou vle, ou ka deplase avè l. Yo bay opsyon lè w ap achte li pou w kapab defini adrès shipping nan. Donk, ann al gade ansanm pou nou wè kòman. Ann di, lè kounye a ou rive sou sit Starlink lan, ou kapab mete, ou kapab mete adrès sèvis ou. Si ou rete Dèlma, oubyen ou rete Petyonvil, oubyen nenpòt lòt kote nan peyi a, oubyen nenpòt kote nan peyi a, Jakmèl, Senmak, Okap, Pòdepè, ou ka annik mete adrès kote ou rete. Si Starlink li menm li jwenn kote ou rete a, epi l ap di w ki lè sèvis sa ap disponib. Pa egzanp, ou kapab chèche dirèkteman nan bar sa a, ou kapab chèche l epi pou chwazi ki kote ou vle a, oubyen ou kapab al chèche adrès la sou Google Maps, oubyen si ou pa konnen latitid, lonjitid adrès ou sou Google Maps, ou kapab, si ou gen WhatsApp, ou kapab voye e ou kapab ale nan opsyon WhatsApp la. Si kounye a ou pa konnen adrès kote ou ye a, ou ka itilize telefòn ou e gen opsyon, ou ka jis voye bay, fè yon moun voye l ba ou, oubyen ou menm ou ka voye adrès ou bay yon moun, adrès Google Maps ou. Se kòman ou fè sa? Ou ale sou WhatsApp, epi ou ale sou lokasyon. Ok? Epi apre sa, lè w ale sou lokasyon, w ap chwazi pou voye lokasyon nan moman an. Epi lè w voye li, l ap itilize Google Maps pou ou. L ap ba ou yon adrès Google Maps ke ou menm, ou prale sou Google Maps. M ap montre kòman pou fè sa sou òdinatè a, men ou menm, si w ap itilize telefòn, ou ka annik fè menm bagay la. Lè kounye a ou fin gen adrès Google Maps sa, ou prale sou li, ou prale sou li, e w ap chèche opsyon ki rele plis kòd la. Ok? Donk, mwen pral la, pa egzanp, m prale sou Google Maps. Google Maps. Epi m ap chèche Delma 75, pa egzanp. Nou bezwen sa yo rele plis kòd, oubyen kòd plis, se sa. E li gen fòma sa, ou gen 3 lèt nan yon chif, oubyen dèfwa chif yo ka varye tou. Ou gen sa, nou jis bezwen kopye li. Epi apre sa, n ap retounen sou Starlink. Ok, nan sèvis adrès la, n ap kole li. Ok, Port-au-Prince, sa se yon lòt adrès ke n ap klike sou Order Now. E donk sa se jis yon lòt adrès ke m mete. Donk n ap wè ke nou gen 15 minit la a. Nou gen 15 minit pou nou kapab pre-order. Ok, pou kapab pre-order. E kote ou fè yon prekomand ki ap ajoute w nan lis d'attente la. Donk, n ap wè ke la yo di pou zòn sa a, Starlink ap planifye pou bay sèvis an 2003. Ok? Donk, si kounye a ou bezwen prekòmande, ou ka jis ranpli fòm nan. W ap itilize yon kat prepeye, yon kat kredi, yon kat debi pou kapab peye 99 dola pou kapab prekòmande. E y ap voye yon email ba ou pou kapab konfime ke ou prekòmande sèvis la. Mwen, mwen te prekòmande depi 2021. E, men apre mwen vin kite Ayiti, m vin Sendomeng. E mwen ap toujou pran Starlink. E lè li disponib nan Karayib la. Pou kounye a, li la pou fen 2022, 2023. E pou kapab jwenn entènèt. Mwen gen aksè avèk entènèt pa kab kote m rete kounye a. E sa vle di m gen bon aksè avèk entènèt. Men pou 100 dola, w ap gen entènèt jiska 500 megabit pa segond. Yo, e ou ka deplase avèk li ale nenpòt kote ou vle. Donk, pou shipping, ou bezwen mete, yo ba ou opsyon pou kapab chanje adrès shipping ou. Si, pa egzanp, nou konnen afè shipping nan se yon lòt pwoblèm Ayiti. Donk, pou kapab resevwa antèn Starlink ou, ou kapab itilize youn nan sèvis ke n gen Ayiti yo. Youn nan konpayi nou gen ki fè shipping Ayiti yo, de Miami a Ayiti, nou ka itilize yo. Lè n ap prekòmande oubyen lè dat Starlink rive li disponib pou Ayiti, ou kapab mete adrès shipping Miami, Starlink ap ship antèn nan ba ou nan yon adrès Miami, ke youn nan konpayi shipping sa yo ka ba ou. E apre kèk jou, w ap jwenn antèn nan Ayiti pou kapab kòmanse itilize, ou kapab itilize l nenpòt kote. Ke w lavil, ke w nan mòn, ke w sou lanmè. E, bon, li p ap mache anba tè paske fòk antèn nan gen yon vi, yon vi klè de syèl la. Koze entènèt sa a, se yon koze ki trè konplike, se yon koze ki mande anpil rale. Men mwen espere ke ti videyo sa a te ba ou ase enfòmasyon sou kisa Starlink ye, kòman l ap itil ou, e kòman pou prekòmande, e difikilte ki kapab genyen, e pou nou menm kapab benefisye de sèvis sa a nan peyi a. Si ou te renmen videyo a, pa bliye like li, pataje l, kòmante, di kisa w te renmen, si w pa renmen, si w pa t renmen l tou, di kisa w pa t renmen. Di nou, ba nou sijesyon sijè ke ou ta renmen nou trete, e si sa posib, nou ap fè sa. Ok? Bye.